Gloire, gloire à l'Éternel. Qu'un cantique solennel, qu'un cantique solennel de nos cœurs monte à son trône. Quand ils crient, oh qu'il est grand, quand ils crient, oh qu'il est grand, qu'il est juste en punissant, qu'il est bon quand il pardonne. Il commande et le néant tressaille au premier accent, tressaille au premier accent de sa parole vivante. Et des astres radieux, et des astres radieux, sa main jette dans les cieux la poussière étincelante. Il accuse le pécheur devant cet accusateur, devant cet accusateur, sans sa profonde misère. Et s'écriant son effroi, et s'écriant son effroi, montagne, tombez sur moi, cachez-moi de sa colère. Mais l'âme à qui le Seigneur s'est donné, s'est donné pour rédempteur, s'est donné pour rédempteur, goûte une paix ineffable. Objet d'un si grand amour, objet d'un si grand amour, elle se donne en retour à ce Sauveur adorable. Ô Dieu, que tes rachetés toujours chantent les bontés, toujours chantent les bontés de celui qui nous pardonne. Gloire, gloire à l'Éternel. Gloire, gloire à l'Éternel. Ce cantique solennel montera jusqu'à son trône. Gloire! Gloire à Jésus! Gloire à l'Éternel! Oh Seigneur, nous te donnons toute gloire. Nous t'adorons, nous te louons en ce midi, Seigneur. Merci pour cette cuisine que tu nous donnes. Oh Père, depuis 3 ans qu'on est dans cette maison, on a toujours cuisiné quelque chose. Et on a cuisiné non seulement des choses matérielles, de la nourriture, mais on a cuisiné pas mal de nourriture spirituelle que tes anges sont venus nous aider. Parce que nous, on ne peut pas préparer à manger pour le maître. Ah, nous, on ne peut pas préparer de la nourriture pour le maître. C'est un roi. C'est le roi des rois. Et il faut les anges de Dieu. Il faut la puissance de l'évangile. Il faut le Saint-Esprit pour offrir à Dieu quelque chose qu'il peut goûter. Merci Seigneur. Merci. Et tu nous avais envoyé tes anges et ton Saint-Esprit pour nous aider à cuisiner des petits plats pour toi. Seigneur, nous t'adorons. Et non seulement tu as goûté de nos plats, mais tu as partagé aux autres. Tu as permis, Seigneur, que les autres puissent goûter de nos petits plats. Seigneur, nous savons que tous les chrétiens qui écoutent Queenette Adoration, ils seront bénis dans le nom de Jésus de Nazareth. Et nous aussi, Seigneur, tu ne vas pas nous laisser, Seigneur, comme ça. Tu vas nous bénir abondamment, spirituellement, matériellement, économiquement, sentimentalement, tous les mans. Tous les mans, le Seigneur, il va nous bénir. Il va nous bénir parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Et on va manger, on va, comment on dit en créole, yo tete, e nou pral tete l'Éternel. Se l'Éternel ki gen tete. Amen. Amen. Se Letènèl ki gen tete. Nou pral tete Bondye. Nou pral tete Letènèl. Nou pral tete le Sentespri. Nou pa gen dwa. Lè w wè nou se fanm, nou alete, nou te premye pitit nou, nou alete li 6 mwa san manje, san dlo. Ah, Bondye sa li gran, hein, li fidèl. Mwen te toujou ap di, mezanmi, ou kwè la, ou kwè la viv, ou kwè la reziste. 6 mwa, 6 mwa san manje, san bwè, san anyen ditou. Nou te ba l tete pandan 6 mwa. 6 mwa san manje, san bwè, san rien. Et puis, oh mon Dieu, quand on regardait le visage de notre enfant, eh, c'était beau. Et il ne manquait de rien. On va téter l'Éternel. On va boire du lait de l'Éternel. Se Letènèl ki gen tete. Amen. Tete Letènèl la gwo, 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 gwo. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Pran lavi m, Seigneur Jésus. Mwen vle, mwen vle konsakre l ba ou. Pran chak è e pran chak jou. Toutan mwen vle louwe ou. Toutan mwen vle louwe ou. Pran men mwen yo, Jezi Kri, e sèvi ak yo, tanpri. Pran pye mwen yo tou, Senyè, pou kouri pou ou toutè, pou kouri pou ou toutè. Pran vwa mwen e kite mwen chante pou ou ki wa mwen. Pran lèv mwen yo, ranpli yo ak mo ki soti anwo, ak mo ki soti anwo. Pran lò mwen ak lajan m tou, tout sa m genyen se pou ou. Pran lespri m ak tout fòs mwen, sèvi ak yo jouk lafen. Sèvi ak yo jouk lafen. Pran volonte m, pran volonte pa m, Senyè, sa ou vle, se sa m a fè. Pran kè mwen, li pou ou tou, li va sèvi lakay ou, li va sèvi lakay ou. Pran amou mwen, Jezi Kris, Seyè mwen, fè l pou ou yon bagay sen. Pran mwen menm vle viv toujou, ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs. ou, ak tout fòs, ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs, ak tout fòs sèlman pou ou, ak tout fòs sèlman pou ou. Louwe Letènèl. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Bondye. Nan kwizin sa, Seyè. O Letènèl, ou toujou ban nou manje, se pa travay nou travay byen ke sa. Men nou toujou gen manje, n ap manje la. Nou toujou gen manje abondaman. O Seyè, ou gran, ou mèveye, ou diy de glwa. Seyè Dye Toupwisan, nou beni non. Letènèl, nou glorifye non. Ou toujou plen vaz nou yo, Letènèl, avèk lwil. Ou toujou mete lwil nan vaz nou yo. Seyè, tan ke n ap manje, se tan ke w ap voye manje. Tan ke n ap bwè, se tan ke w ap voye diven, w ap voye lwil, w ap voye dlo, w ap voye tout sa nou bezwen pou dezaltere nou. Alelouya! Non, mwen pa gen mo, mwen pa gen mo, mwen vle di w mèsi. Mèsi pou lavi. Non, mwen pa gen mo, mwen vle di w mèsi. Mèsi, chè Senyè, mèsi pou manje. Non, mwen pa gen mo, mwen vle di w mèsi. Mwen vin di w mèsi. Mèsi pou kwizin mwen. Non, mwen pa gen mo, mwen vle di w mèsi. Mwen vle di w mèsi. Mèsi Seyè, non mwen pa gen mo. Mèsi pou asyèt mwen yo. Mwen vle di w mèsi. Mèsi pou kiyè m yo. Non mwen pa gen mo. Mèsi pou chodyè mwen yo. Mwen vle di w mèsi. Mèsi pou fou mwen, Seyè. Non, mwen pa gen mo. Mwen vle di w mèsi. Mwen vle di w mèsi. Mèsi, Seyè. Mèsi. Mèsi pou Jezi ou ban nou an premye. O, lè nou bwè dlo sa a, e ki soti nan Bondye, nou pa janm swaf ankò. Mèsi pou Jezi ou ban nou kòm pen lavi. Lè w te wè, Seyè, mechan yo, yo te konn ap manje moun, yo te konn ap tèrifye moun, yo te konn ap elimine moun, ebyen, ou voye Jezi ba yo. Ou voye Jezi ba yo pou yo te manje, pou yo te kite nou trankil. Jounen jodi a, jounen jodi a, ou menm ki kretyen, si w wè Satan vle manje w, di l li te manje Jezi pou nou deja. Te klouwe l a lakwa, meprize l, e krisifye l, bat li. Tout sa w wè Satan vle w fè, di l li te fè Jezi yo, Jezi te pran yo pou nou deja. Nou pa gen redevans anvè Satan ditou. Pa peye Satan, nou pa dwe l anyen, anyen, anyen. Nou pa dwe Satan anyen ditou, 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 ditou. Si w wè Satan ap mande w lajan, si w wè l ap mande w manje, si w wè l ap mande w pou al fè tonèl lwa pou li, si w wè l ap mande w pou al jete manje, jete manje nan dlo bò rivyè, si w wè l ap mande w pitit gason w, pitit fi w, di Satan anatèm! Jezi te pran tout sa pou nou deja a lakwa. Nou pa dwe anyen! Li peye tout! Sèl Jezi nou dwe. Pa kite Satan fè w peye non. E Satan e nèg frè m. Li gen dwa, li gen dwa, li fin touche. Li, Jezi fin peye l a lakwa. Li gen dwa, li gen dwa maske kò l pou l fè w peye. Pou l fè w peye, yon nèg ki renmen lajan. Li gen dwa maske kò l pou l fè w peye ankò. Ou pa peye anyen! Pa peye anyen o non de Jezi de Nazarèt. E maten an, nou t ap li nan Matye 20, kote ke le Senyè e li te bay yon parabòl nan Matye 20, epi nou wè ke te gon pakèt moun ki te chita, yo sou plas la, piblik la, yo pa t ap fè anyen, yo pa t ap travay, yo pa t ap fè anyen. Sa vle di gon pakèt moun ki sou plas la, gon pakèt moun ki la, men ki p ap fè anyen. Epi lè Jezi mande yo, lè mèt mezon an mande yo, e sa n ap fè? Apa e chita nou chita, nou p ap travay, nou p ap fè anyen. Yo di, yo te jwenn yon eskiz, wi, yo te jwenn yon eskiz. Yo di mèt mezon an, pa gen moun ki lwe nou, pa gen moun ki sèvi avè nou. Maten an, nou santi depi maten Lesenyè ap mete mesaj sa nan kè nou pou ou. E gon pakèt moun, e pa konpetans ou pa genyen, se pa kapab ou pa kapab, se pa etidye ou pa etidye, e pa lekòl ou pa ale, se pa entèlijan ou pa entèlijan non. E yo p ap sèvi avè w, yo pa sèvi avè w, yo pa lwe w, yo pa bezwen w, yo pa sèvi avè w. Yo pa sèvi avè w, gen de lè ou konn nan kay la, ou konn nan kay la, e yo prefere rele yon moun deyò vin fè yon bagay ke ou te ka fè. Ou konn nan mezon an, ou konn nan yon peyi, ou konn nan yon zòn, ou bon nan domèn nan, ou konn konstwi, ou se yon enjenyè, ou se yon agwonòm, yo pito al chèche yon moun byen lwen. Ou la! Yo pa fè w fè kòb la, yo pa lwe w, yo pa bezwen w, yo pa sèvi avè w. Gen de lè Satan e jis bezwen l pa bezwen w. E pa konesans ou pa genyen, l pa bezwen w. Li pa bezwen w paske l konnen w p ap obeyi l, ou p ap fè sa l mande l fè. Ou p ap fè tout nenpòt ki bagay pou manje, pou lajan, pou travay. Li pa bezwen w. E lè mèt mezon an rive sou plas la, li wè tout mesye dam sa yo chita. Li di, Piga nou rete sanryen fè. Maten an m vle konseye chak moun pa rete sanryen fè. Pa kite satan mete w nan wazivte. Sanryen fè. Tankou yo di an kreyòl, aryenfè, aryenfè. Pa kite satan kite w aryenfè. Si w ta wè ou pa jwenn travay, ou pa jwenn travay, ou pa jwenn anyen pou fè, yo pa lwe w, yo pa anboche w, yo pa pran w. Ebyen, al travay ak Letènèl! Al evanjelize. Pran Bib ou mete sou do w. Pran chan desperans ou, mete nan valiz ou, al evanjelize, al travay pou le Maître, al travay pou Jezi! L ap peye w! Epi non sèlman l ap peye w, l ap peye w menm kòb la. E sa m te renmen nan istwa, istwa di mèt travay la, li peye tout moun ki te la nan premye è, nan dezyèm è, nan onzyèm è, tout è yo, li peye yo menm bagay. Epi ki konbyen kòb ou konnen li bay? Li bay yon denye. Yon denye pou tout moun. Ou te vin an premye, on denye. Ou vin an dezyèm, on denye. Ou vin an senkantyèm, on denye. Sa vle di lakay Bondye pa gen diskriminasyon. Tout moun touche menm bagay. Tout moun menm nivo. Tout moun menm wotè. Travay ak Letènèl si w wè yo pa anboche w. Al evanjelize, al preche, ale chante nan koral, al fè gwoup, al nan misyon, al louwe Letènèl, al nan jèn, e se travay w ap travay ak Letènèl. Gen de priyè w fè, gen de vye aksidan, e Letènèl epanye nan zòn nan. Bondye va peye w, wi. Le syèl va peye w. Gen de priyè w fè, gen de batay ki ta dwe rive nan fanmi an, gen de sèkèy ki ta dwe rive nan fanmi an, li kraze. E travay ou travay, wi. Ou mèt pa jwenn patwon ki pou ba w lajan, men Letènèl, li va peye w. E li va peye w tankou tout moun. E nou espere ke videyo sa a, e ou beni ladan l menm jan nou menm nou beni, nou beni Bondye. Nou beni Bondye, nou pa filme kwizin nan, nou pa filme kwizin nan paske vesèl nou yo poko lave, yo poko lave. Nou prefere travay avèk Bondye avan nou travay menm avèk pwòp tèt pa nou. Alelouya! Gloire à Dieu, soyez bénis. Amen.